Ale. Bon. Bon, mesye. Ok, nou salye laprès ki la a e nou byenvini nan konferans sa a. Objektif konferans sa a, se jisteman, se swit konferans ke nou te fè semèn dènyè la, kote ke nou te jwenn, swa gras a Dye, yon temwen okilè ki se Robinson, ki te gen 2 ou 3 zan l ap travay nan biwo Pierre Espérance kòm responsab dosye dòleyans. Kote sou zye l, yon ansanm de bagay dewoule, bagay makab, bagay tèt anba, ki ka menm, ki vle pòte lavi moun. Kòm mwen nan yon konba anfas Pierre Espérance, nan yon dosye ke l monte nenpòt jan, e nou temwen de sa, se pa premye fwa l ap fè dosye sou moun, li fè l sou Privert, ki te minis enteryè, li fè l sou Yvon Neptune, ki te premye minis, li fè l sou mesye Balerouzi yo, li fè l sou René Civil, eksetera. E li fè l sou Edo Zenny, senatè de la Repiblik, e Joseph Lambert, senatè, e Caroli, òm antreprenè, òm dafè dan le Sidès. Donk, se sa l fè pou vi l. E li fè l sou Jovenel Moïse, byen ke Jovenel te bay lajan pou l achte machin. Li fè l sou Privert, byen ke l te jwenn chèk nan men Privert pou l te jere tèt li, ke l te chanje nan enpo, de fason detoune anba tab. Donk, tout bagay sa yo, nou menm, nou mande, mezanmi, nou di sa ankò, e nou gen yon lèt ki ekri la, ki an kreyòl e an fransè, kote ke nou mande pou yo fè pwosè masak, sa yo rele masak Lasalin nan. Nou mande sa. Fòk limyè fèt sou li. Fòk sa fèt. E gen de moun, gen de pèsonaj kle ki k ap anndan l. Don mwen menm, Pierre Espérance, e Enol, Gérard Mathieu Junior, bon, gen moun ki mouri. Nou di ankò, nou di sa nan bouch nou, de fason vèbal, nou pral mete yon lèt deyò, se yon lèt ouvè. Fòk limyè fèt sou sa. Lè n ap remonte yon ansanm de dosye, nou jwenn nan temwanyaj mesye sa yo, de mesye sa yo, ki temwanyaj, sa k fèt Dèlma 32 a, se nan optik pou yo te bloke bagay ki pase referandòm nan, e pa la swit, nou vin jwenn ki kondwi a lamò de pèzib sitwayen. Pa janm gen rapò k fèt sou sa, men poukisa? Nan zòn kote mesye ame ap goumen, toujou gen rapò k fèt sou yo. Dèlma 32, de pezib sitwayen mouri, ou pa tande okenn rapò k fèt sou yo. Lè n al chache konnen, se ke rapò a fèt, men moun yo jwenn ki responsab dosye a, anpil moun pè l. Se Pierre Espérance ki planifye bagay la, la nan lokal li, e ki kondwi a lanmò Netty e Diego, ki se ekip yo, ki anndan òganizasyon yo, m pa di jounalis la nan ekip li, men dam nan, li anndan òganizasyon ki t ap fonksyone ansanm avèk yo, w ap tande sa nan vòys la. Men poukisa pa janm gen limyè fèt sou li? Donk, nou menm sa n fè? 1, nou ekri komisè gouvènman an pou n di lavi nou an danje. Lavi Zoga an danje. Lavi Robinson an danje, ki denonse Pierre Espérance, epi ki siyen plent sa ansanm avè m. Men, w ap wè non, Robinson Casimir, Lenian. Nou pote plent pou ke lajistis garanti sekirite moun sa yo, e si oka ou yon cheve nan tèt yo ta rache, pou n di men moun ki responsab. Donk, jounen jodi a la, nou fè limyè, nou pa nan voye monte, nou vini avèk de temwanyaj, nou pote plent. Si sa n di la deranje kèlkelanswa moun ke yo site nan voice la, nou prè pou n konparèt devan lajistis. Nenpòt lè, nenpòt kote, nenpòt jou ke w deside ke tribinal vle tande nou, nou prè pou sa. E sitou pou sa k te pase Lasalin nan, nou mande ankò mezanmi, fòk pwosè sa fèt bèl e byen pou lasosyete konnen ki vagabondaj ki gen anndan òganizasyon dwa moun, espesyalman nan rnddh. Donk, an deyò de tout sa n fin di la yo, ou te gentan gen yon konklizyon, ou genyen voice yo, Emmanuel Bissainthe pral pote plis presizyon pou nou sou sa k te pase Dèlma 32 a, ke Robenson esplike nan voice ke nou sot tande la yo. Mèsi. Pèmèt avè l. M ap salye laprès pale, ekri, televize, medya an liy yo ki la maten an. Kidonk, rezon ki pèmèt mwen prezan nan konferans sa a. Ban m kouzan sa, mesye. Ban m kouzan. Eskize, mesye. Nou pa la, nou prale? Ok, vwala. Ban m kouzan sa. Frè m, sa k gen la? Nou pa wè depi lè a, non? Fò m ba yo. Ok. Te la ye? Wi. Yon lòt fwa ankò, m ap salye laprès pale, ekri, televize ak medya an liy yo ki la maten ki fè gwo sakrifis sa a. Ebyen, maten an, rezon ki pouse m prezans mwen nan konferans sila, se pa rapò de sa ke m ap tande nòmalman sou sa ke ki te pase nan masak Dèlma 32 a. E ke mwen menm, ke m te deja di nan dènye konferans ke m te bay 18 avril la, ke gen de choz ke m ap gen pou m revele, men se p ap devan laprès non, men se devan lajistis. Kòm moun, nòmalman, non sèlman Pierre Espérance te vle pou nan gwoup gang 4 pa 4 ke l te genyen an, ke l te vin transfòme an gwoup gang 4 pa 4, paske se te yon gwoup sosyo politik li te ye oparavan, e answit ki te la nan tout preparasyon ki t ap fèt nan masak Dèlma 32 a. Se te yon pwofil pou kesyon de, a sèt epòk, te gen kesyon de afè de referandòm Jovenel Moïse, te gen yon kesyon de tonbe vach la e answit lèt la pou kiyès l ap ye. Se nan kad sa a, planifikasyon an, nan gwoup ame ke gwoup Pierre Espérance te genyen an, te konn reyini anndan lokal li a nan rnddh. Sètadi ke gen de revelasyon, jan m te di nou an, m t ap tann ke gouvèneman an, ke li rele m, ke mwen menm pou m te temwaye de sa, pou m te di ke sa ke m konnen, apa de gwoup gang 4 pa 4 la. Aprè de 5 mwa, m pa tande anyen, e ke m vin tande sa ke m ap tande nan medya yo, m chwazi pou m di efektivman, depi ke lajistis vle, mwen m disponib pou m vin bay de sa ke m konnen, de sa ke ki te pase nan Dèlma 32 a, ke gwoup gang ame ki anndan rnddh, ke kay mesye Pierre Espérance, yon gwoup ki te planifye nan masak Dèlma 32 a, sou kesyon pou te bloke Jovenel a sèt epòk, pou kesyon de afè de referandòm. Egal, mwen menm yon lòt fwa ankò, e m pwofite okazyon an pou m di a komisè gouvènman an, aprè prè de 5 mwa, dcpj fin tande m, èske l ap tann se lè ke tout moun ke mesye Pierre Espérance di swa li etenn souf yo, li fin etenn souf yo, pou li menm pou l fè limyè sou dosye a, e ke mwen menm mwen disponib avèk lajistis, ni pou dosye gang 4 pa 4 ke Pierre Espérance li genyen an, paske jiska mentnan Lafaille toujou la, Grégory Libérus, ensi ke pwomotè l ki se Mesye Pierre Espérance, e answit sou dosye Dèlma 32 a, de sa ke m konnen nan planifikasyon ki t ap fèt a sèt epòk la pou te bloke referandòm ke ansyen prezidan Jovenel Moïse ta pral fè. Si Deti te fè pati de rnddh, poukisa li te sible? Donk, Netty sible pa rapò ke lòt moun de sa ke jan ke m ap tande a, de sa ke Betty, sou telefòn li, gen yon moun ki te vin jwenn sou telefòn Netty. Lefètke sa li te parèt kòm m ta di w yon ènmi, li pase pami lafoul. Li pase pami lafoul, sa vle di an gwo, se yon bagay ki planifye, te gen plizyè, ki te gen plizyè moun. Men mwen menm, ekip ke m te fè pati a ki te toujou konn reyini anndan rnddh, nòmalman kòm se la rezo a l vini l te ye, stad la l vini l te ye, Netty pase pami lafoul. Se menm jan nan anbyans, paske avan te gen yon premye bagay ki te fèt, men lè sa a li pa t tonbe paske moun nan popilasyon an te fèmen zye sou li, li vin pase pa Dèlma 32 a. Sa vle di Netty vin sib pa rapò de petèt pwoblèm yon moun idantifye epi l pase l pami lafoul. Men masak Dèlma 32 a se te jis pou te vin di gen masak epi referandòm li vini li bloke. Se rezon sa. Ok.